Telespektatè, telespektatris e entènot, se toujou yon plezi chak madi swa, depi l fè 8 è, pou nou antre lakay ou, pou nou prezante w emisyon sa ki rele Kapmag, ki se yon emisyon sosyokiltirèl. Nou toujou pran le swen pou nou prezante w ribrik nou yo avèk anpil bèl envite ki toujou ap pale nou de art an jeneral. Ebyen jodi a, n ap gen ansanm avèk nou sou plato a, Shebna Bazile, ki se yon jèn ki ap evolye nan domèn teyat, ki pral pale nou plis kòman sa ye nan Okap nan kesyon teyat. De retour zanmi telespektatè e entènot, nou kontan paske ou rete 8 è. Ebyen nou gen ansanm avèk nou, kòm nou te anonse l nan entwodiksyon emisyon an, se Shedna, Shebna Bazile ke nou gen ansanm avèk nou, à qui je dis bonsoir. Bonsoir Shedna. Bonsoir Natalia. Se yon plezi pou m la. Bonswa tout moun k ap gade, bonswa fidèl Télé Capoise yo, e mèsi anpil pou envitasyon. Dakò. Kòman w ye Shedna? Kòman aktivite yo ye? Nou la. La kounye a m nan moman fatig aprè festival la toujou, paske nou toujou nan travay ki dwe fèt aprè yo, rapò, epi kontak, epi pati remèsiman yo, repriz kontak avèk patnè yo, sa toujou poko fini. Donk, sinon nou tou sou lòt pwojè ki sipoze lanse toutswit aprè, paske pa gen poz vrèman, men nou la, djanm djanm. Mwen menm mwen konnen Shedna, Shedna, men èske ou ka fè yon brèf prezantasyon de tèt ou a telespektatè e entènot yo? M se Shebna, Shebna Bazile. M travay nan domèn teyat, m sitou fè mizansèn avèk ekriti dramatik. Sa gen kèk tan depi m kòmanse tou nan fòmasyon aktè, fòmasyon komedyen nan domèn teyat. Aprè sa, m travay tou kòm blogè. M blogè, m gen pwòp blòg mwen sou WordPress. M travay nan monte sit epi monte pwojè tou. M se kowòdonatris pri pwezi Jean Henry François ke mwen manage paj entènèt yo tou. M travay avèk lòt asosyasyon ki nan menm domèn sa yo, tankou KAPAL, tankou Konbitay. M travay kòm responsab atelye yo. Aprè sa, m se òganizatris evènman tou. E resamman, m lanse m nan kour metraj, nan sinematografi ke m kòmanse avèk Kino. Se enteresan. Vwala, anfèt, m ka di m renmen plis bagay ki ka voye yon jarèt pou kilti ayisyen an, epi vwala. An gwo, se sa. Vwala, e Shedna, ou ka di nou egzakteman kòmsi debi w nan teyat, kòman sa te kòmanse? Èske se te jis ou te wè moun ap jwe teyat, ou jwe teyat, oubyen? M te kòmanse nan Cluny, m se ansyen de Externat Saint François Xavier. M te kòmanse swiv kou fòmasyon daktè avèk Rosny Félix jiska 2013. E 2013, 2014, m te pran fòmasyon avanse avè l sou mizansèn, aprè m te fin kite Cluny. E m te travay akote l tou nan mizansèn pandan l t ap fè kou sa yo nan Kolèj Notre Dame avèk Regina. Apa sa, m ka di se de lòt fòmasyon an liy ki konplete bagaj la, de lòt fòmasyon avèk Karakoli tou sou management culturel, eksetera. Ki fè ke nou gen Shedna sa jodi a. Vwala. Men an gwo, soti nan antanke aktè, tonbe nan mizansèn, kòman sa te fèt egzakteman? Anfèt, m te toujou prefere travay kwizin yo. M pa yon moun ki twò renmen pwojektè pase sa. Vwala, donk, e li te toujou pi fasil pou mwen pou m ede nan prepare moun m ap voye sou sèn ke mwen menm monte sou sèn. Donk, pa rapò a sa, dènye fwa m monte sou sèn, sa te remonte a 2012 oubyen 2013. Men depi 2014, Sa fè bokou. Sa fè bokou. Sitou avèk Kapal, m nan ekri pyès yo, m nan prepare kostim, m nan jere limyè, m nan bay tèks, m nan tout travay kwizin yo, travay moun pa vrèman menm panse ki egziste yo. M plis alèz nan travay ki kache yo ke monte sou sèn. Donk vwala, se sa k fè menm nan òganizasyon evènman, se pa pati prezantasyon an, men pati preparasyon, ekriti pwojè, eksetera, se toujou sa ki pi enterese m. Vwala. Men kòmsi ou soti nan aktris, ou tonbe nan mizansèn, men apre ou vin gen yon lòt pasyon ki se ekri. Ou ekri plizyè tèks. Enspirasyon de tèks sa yo, egzakteman, ki kote yo soti? Kòman tout a kòmanse, kwa? Anfèt, ekriti a va vini aprè teyat la. M te swiv yon pyès ke Mesye Osny Félix te mete an sèn, se te Dérive de Franck Etienne. Premye fwa m te swiv twoup Cluny an. M te toujou konn ekri nan kaye, fè woman nan kaye, comme ça se faisait à l'époque, m pa konn si sa toujou fèt. Epi plezi m nan tout ekri, se te wè moun k ap viv sa m ekri a. Se ekspresyon vizaj yo lè y ap chanje paj, se kòman yo santi yo, kisa sa di yo, se toujou sa m te konn anvi konnen. Epi lè m tonbe sou premye fwa tou Cluny a m jwe, m jwenn reyaksyon piblik la e m di se sa m vle avèk tèks mwen yo. M bezwen konnen, m bezwen tande kout ri sa yo, m bezwen soupir yo, m bezwen reyaksyon imedya yo. Donk, je me suis dit, tout ekri m t ap ekri a, anfèt, pati m t ap vrèman chèche nan ekri a, se ekri pou sèn. E w twouve l? M finalman jwenn li. E sa k fè m, se paske a chak fwa prezantasyon yon pyès ap fèt, menm si pyès la jwe 10 000 fwa, w ap gen 10 000 reyaksyon diferan, w ap jwenn 10 000, ou viv pyès la 10 000 fwa, 10 000 vèsyon diferan. E sa se yon bagay, m pa kwè se yon bagay ki pral negosye avèk lòt plas, vrèman. Ki tèks ou ekri ou pi renmen? Kesyon difisil. A gon preferans, ap gen youn kòmsi ki te plis make w ke lòt. Afè favori a, se pa two mon truc, paske m pa gen koulè prefere, m pa gen, kòmsi yo chak gen moman yo. Ok. Men. Eksperyans. Nan eksperyans pyès yo, m panse se Kanson Fè k ap plis make m, paske se te premye fwa m te jwe yon pyès 2 zèdtan, se te avèk papa an 2015. M te konn ekri dè sketch ki nan mitan yon fèt, ki nan fen yon gala, eksetera. Men se premye fwa m te ekri yon pyès ki te fè 2 zèdtan e se te sèlman pyès la ki te jwe pandan 2 zèdtan. Sa yon eksperyans ki te apa, ki te make m pou lavi e se li menm ki lanse tout sa n ap viv la kounye a avèk Chef Dabazil. M ka di m dwe Kanson Fè yo, se pou sa l gen yon plas patikilye. Dakò, m kontan aprann sa, m panse entènot e telespektatè kontan aprann sa tou. Men, tou resamman la Chedna se tèt de pon festival ki rele Rasin. Men, kòman sa a kòmanse? Anfèt, poukisa nou ba festival la yon tèl non, Rasin? Rasin, se, li gen plizyè sans pou mwen, pèsonèlman. Rasin sitou di sans rasin mo a, mo kreyòl la. Dayè, festival la sitou prezante an kreyòl. Li pale de rasin, sa ki pi fon nan nou an. Kote n al chèche, ki pi anndan nou, ki ke moun pa ta menm panse ki egziste a, epi se gras a rasin nan ke tout sa w wè yo anfèt egziste. Se te yon fason pou di ke gen anpil bagay k ap fèt nan koulis yo, men prezante yo kanmenm. Yon festival se sitou pou di sa, pou di gen anpil travay jèn atis yo ap fè ke w ka pa menm okouran men ou la pou w jwi moman prezantasyon an avè l. Se te yonn nan rezon. Lòt rezon tou, se te paske li an kreyòl. M te sitou vle di nou pou ekspresyon nou, lang kreyòl la. Se te yon defi pou nou te pale ant nou paske lè nou rive sou ti zile a. Surtout, on a fait ça à l'Alliance française. Voilà, sur la période de la francophonie. C'était la semaine de la francophonie. C'était une guerre. Se te yon defi, yon ti defi. Exactement. Se te yon defi, nou pa di gè, paske Frankofoni li menm li fete divèsite. Divèsite kiltirèl se youn nan pilye frankofoni. Donk, se te yon pwojè tou ke nou te antre frankofoni ladan l. Paske menm si n ap. Se te pa difisil. Pa ditou. Jisteman, se te pou pwouve ke sa n premye parèt sou li nou wè l kòm diferans, se yon bagay ki rakòde nou. Ok. M konprann. Men, kòman sa te ye, anfèt, pou te twouve patenè w? Se te difisil? Les difficultés, kòman sa te ye pou ou menm pou te ka fè festival la? Paske festival la te fèt 2 kote, je crois. 5 kote. 5 kote. 5 kote, voilà. Mache yo te anpil, anpil, paske se yon pwojè ki nan tiwa m lontan. Ok. Ke m remete deyò e bay tèt mwen obligasyon pou l soti aprè lanmò Jean Elie, yon zanmi m ki te toujou nan aktivite sa yo avè m, ki te nan depi se pwojè kiltirèl m te konn ap antame. E Jean Elie kite nou, se tankou se sa k te apèl la pou mete yon ijans sou sa n dwe reyalize yo. Vin gon plis motivasyon nan sa ke n te gen ansanm. Sitou nan pwojè sa yo ke m gen nan tiwa ke misye konnen ke l toujou ap di m yo fò w fon jan pou reyalize tèl bagay, fò w fon jan pou mete tèl bagay deyò nan sak ou. Epi m te twouve tankou se youn nan pati nan omaj a Jean Elie. M di yon pati paske pri Jean Elie François ki pote non Jean Elie jisteman, se te nan dènye jou Rasin ke pri yo te, ke rekonpans yo te bay. E m twouve ke dedye premye edisyon Rasin a lavi Jean Elie se te youn nan pi bèl fason m te ka di mesye kòman m rekonèt fòm moun li te ye a, fòm moun li te ye, m ap bay motivasyon, bay boustè, e misye li toujou prezan men w pa fasil wè l. Rasin, Jean Elie imite Rasin. M konprann. Se yon moun ke m p ap sispann bay omaj la e m twouve ke Rasin premye edisyon an se te yonn nan pi bon fason pou m make respè a. Ok. Men, ki pi gwo rèv ou avèk teyat? Paske nan moman an la n ap eseye bat pou nou leve teyat la, men ki pi gwo rèv ou, ki pi gwo atant ou nan moman avèk teyat la? Depi 2015, avèk KAPAL, KAPAL se yon asosyasyon kiltirèl ke m te nan manm ki te fonde l yo. KAPAL te lanse jisteman kòm yon pwojè. Asosyasyon an ki vin gen 3 atelye chan, dans, teyat, se yon pretèks, men pwojè a li menm se ofri yon espas fizik pou ki dedye a atizay an jeneral e patikilyèman a teyat. Se yon pwojè ki di ke ok, nou renmen sa n ap fè a, nou anvi kontinye l, men pa gen espas pou sa. Donk, pwochen etap ke m toujou ap pouswiv yo, se sa, ofri Okap an patikilye, yon espas fizik ki plito standard, kote moun ka ofri espektak ar vivan yo. Ok. Li anpil, je sais. Li anpil. Yon milye de defi ki Non, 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 je t'encourage. Si n ap di yon kote pa resevwa yon pyès teyat ki de standard, ki kote ou t ap pran? Pou kounye a, limit se Collège Notre Dame, ki gen yon sèn ki plito laj epi ki ka resevwa dans les 500 moun. Ok. Men il n'y a que ça. E Collège Notre Dame pa yon espas piblik, li pa yon espas dedye a sa. Se oditoryòm moun yo fè pou elèv yo. Donk yo ka deside, tankou Regina fè l kounye a, ke yo p ap resevwa etranje nan sal yo. Yo ka fè l jis kounye a. E yon fwa ke yo fè sa, pa gen yon espas vrèman ki ka resevwa moun avèk nen nan figi yo, si je peux dire, ki ka resevwa plis ke 200 moun. Donk nan moman la, Okap bezwen yon espas konsa. Vwala. Ki pa prive. Ki pa prive, e menm si l ta prive, ki kite aksè a tout moun ki nan atizay e ki konnen sa y ap fè a pou yo fè l. Ok. Tout moun ki ka bay yon gou, yon koulè a kilti ayisyèn nan. Jisteman. Men pa gen espas d'eksplwatasyon sa yo vrèman. Bon, menm si l pa pou teyat, kounye a, bon, menm pou pwogram DJ ki swadizan favorize nan moman an, èske n gon kote k ka resevwa 1000 moun de fason desant nan pwogram DJ sa yo? Nou pa ka di se 1000 moun ki pa gen, ki enterese a sa. Donk, yon espas ki dedye a sa, m pa kwè se two demande. Egzakteman. Non, se pa two demande, j'espère. Se pa two demande. E jis kounye a, youn nan bagay nou sot ap pale talè a, se te hors écran, nou sot ap pale de Mayito, men dènye pwogram Mayito la, se jisteman pa rapò a koze espas. Pa gen ase. Konn rive yon lè, ok, kòmanse gen twòp moun, moun yo pè pou espas yo, paske la kantite moun yo ka resevwa, nou rive nan limit, alòske nou poko nan limit lè pou eksplwate pwogram nan fini. Vwala. Sa son pwoblèm. Ki pastan Bazil? Monchè! Yo anpil, yo anpil. Mizik. M tande e konpoze mizik. Ah, sa son fasèt nou pa t konnen. Wi. M te nan direksyon atistik spektak slam ki te gen sou Rasin nan e mizik yo te prezante a e te mizik m te konpoze. Nan konsè final la tou te gen nan mizik yo ke m te fè e m ekri mizik pou kèk lòt moun tou men vwala. Ou ka tande La pou ou de Joël Prévil e vwala m renmen pati ekri a an jeneral sa fè m te konn antreteni yon blòg e m te li anpil tou e m te kòmanse avèk yon seyans ki rele Vwa se yon mini seri. Yon kour metraj ki te pale sou plizyè fasèt jèn ap viv, men ki pa vrèman pale sou bagay ki prèske tonbe nan tabou. Nou te kòmanse pale de premyè règ, nou pale de depresyon, nou pale sou jan moun fè vyolans vèbal sou nou an Ayiti, sitou nan pati lekòl yo. Toulèjou, E pafwa san menm yo pa rann kont ke se sa y ap fè. Donk vwala, se toujou ti sijè sa yo ke n konn fè kout videyo avèk temwanyaj sou yo. M ka di l antre nan lespas tan yo tou. M ekri de kour metraj avèk de zanmi, m ekri pyès teyat avèk de zanmi, vwala. E m ka di ke m vin tèlman renmen sa m ap fè kòm travay, antre gimè yo, ke anmenmtan yo antre nan lespas tan yo. Se enteresan. E tou dènyèman, anfèt, sa ka gen 1 an, je crois, si m pa twonpe m, ou resevwa yon pri, prix du roi. Kisa sa reprezante pou ou menm? M t ap rele prix de la reine de préférence. Lè yo rele m pou prix du roi, premye panse m se te sitou nan animasyon, paske gen anpil moun ki konn bezwen èd mwen sou yon aktivite. M te panse, ok, pou anime, paske te gen fowòm nan jis avan, paske se te pou anime seyans lan. Paske se te meri ki te nan òganizasyon an e tou, m pa konn wè meri lanse aktivite sou zafè teyat, donk pou meri ap ban m yon pri pou teyat, m pa t vrèman kwè l. Se reyèl. Se aprè m vin aprann, bon, se yon gwoup jèn ki travay avèk meri a ki fè l, e se te yon plezi paske an vrè, sa m plis apresye nan resevwa pri yo, se de moun ki suiv pyès yo vre. Se pa tankou yon moun k ap di w, konpliman pou dènye festival la. Ah, tu étais là? Non, j'étais pas là. Men w te Okap, ou te konnen l t ap fèt, ou te gen posiblite pou patisipe, ou pa janm vini, men quand il s'agit des compliments, tu es là pour féliciter, mais tu sais pas ce qui a été fait. Exactement. Donk konpliman an vin yon ti jan pèdi sans, men se te pa le cas avec Prix du Roi, se te de moun ki te konn suiv pyès yo vrèman e ki konn patisipe, ki plizoumwen ka gen yon ide de travay yo ban m pri pou li a. Exactement. Se te apresyab anpil. Se te trè apresyab. Chedna, nou panse ke se la n ap mete yon bout a kout antrevi sa. Kreyòl n ap pale. Donk, se te yon plezi pou n te resevwa w sou plato a. Se te yon plezi pou mwen tou. M panse ke si w gen yon dènye mo a di a tout jèn ki ta anvi swiv tras ou, ki renmen ekriti, ki renmen lekti, m panse ke n ka pataje konsèy ansanm avèk yo. Pou pati ekriti a, nou ka toujou patisipe nan konkou tèks yo. Se de bagay ke mwen menm m pa t gen chans jwi, fò m di sa. Resevwa de zèd avèk moun ki pi gran pase m ki viv bagay sa yo deja. Patisipe nan konkou yo, omwen n ap ka kreye yon liv nou ki ap rete pou letènite nan literati ayisyen yo. M ka di nou tou nou ka antre nan atelye teyat yo, nou ka swiv paj mwen yo, nan jou k ap vini yo m ta sipoze lanse atelye sou fòmasyon daktè. M gen atelye an ekriti senik tou ke m konn ofri. Se toujou meyè mwayen pou antre lè w konnen kisa w ap fè a. Donk vwala, se sitou jere pati fòmasyon yo epi fè de bagay ki ka kite tras ou. E jan m te di l nan sware omaj a Jean Elie a, si w kite anprent ou sou byen, kite anprent ou, menm lanmò p ap efase l. Donk vwala, chèche fason mete bèt epi vanse sou sa w kwè a. Se enteresan. M panse ke ou menm jèn ki ta anvi e ki renmen lèkti e ekriti, m panse ke se yon fason pou ou menm ou kapab ale swiv Chedna Bazile, poezi poukwa pa. E se t on plezi pou n te resevwa w ankò yon fwa Chedna. N ap di w mèsi paske w te reponn a envitasyon nou. Nou panse yon pwochèn fwa n ap pale plis e moun yo ap plis konnen ki ogmantasyon ki gen nan package Chedna. Se avèk gran plezi, nenpòt ki lè n ap fè. Dakò Chedna, au revoir. Mèsi. Mèsi a tout moun ki t ap swiv. Au revoir. Fidèl entènot e telespektatè, nou te kontan prezante ou emisyon sa ki pase chak madi swa a konte de 8 è sou chèn Télé Capoise e sou tout medya an liy yo ki se Facebook, YouTube, Instagram. Nou te kontan prezante ou emisyon sa. E nou te pwofite fè yon ti pale ansanm avèk Chedna Bazile ki se yon jèn ki ap evolye nan kesyon ekriti avèk mizik e poezi, ebyen nou te kontan prezante ou jèn sa ki t ap pale de evolisyon l nan teyat, kòman sa te ye, kòman sa te kòmanse. Mèsi a ou menm ki te pran le swen ki t ap koute l. Kanta Natalia Calix e Naòm Michel pou reyalizasyon emisyon sa, nou te kontan prezante ou li. N ap kase randevou ansanm avè w madi swa a la uitèn pou yon pi bèl emisyon ki rele Kap Mag. Mèsi anpil, orevwa, se te yon plezi.